lèzòm te vin jwenn latè deja la. Ou wè, lè l mete yo nan jaden Edenn, ou wè, li te kòm pwofesè yo, ou wè kòman li t ap fòme yo, oke, menm lè yo vin tonbe nan dezobeyisans, se sa k mete nou la jounen jodi a, nou wè peche vin antre, epi Bondye li menm li te oblije fache avèk nou, avèk Jezi Kris, sèl Pitit li renmen anpil la, ou wè li voye li, se sa k fè, pa Jezi Kris, oke, n ap sove, oke, depi nou fè volonte li. Se sa k fè gen anpil moun ki panse ke gen lòt chemen pa bwa, epoutan, pa gen chemen pa bwa. Si ou pa kwè nan Jezi Kris, si ou pa pase pa Jezi Kris, ebyen, pa wè moun ap sove, men se pa ou, se pa ou menm. Men sa k fè nan rekonsilyasyon li te vin fè a, lè l aksepte vin mouri pou lòm nan. Li fè anpil mirak, men malgre sa, gen anpil moun ki mal konprann sa. Malgre Jezi te fè dè mirak pami nou, pou rekonsilye nou, montre se li ki vrè Dye a. Gen moun ki, lè w ap wè nèg doktè lalwa yo, toujou ap mande, kote Jezi Kris jwenn pouvwa sa a? Enben, si n ap mande kote l jwenn pouvwa a, e nou, lè n la, e nou, pouvwa nou genyen an, kote nou jwenn li? Si li pa vini de Dye, de ki li vini? Non, yo menm yo te gen pwoblèm. Yo menm yo pa t ap travay pou Bondye vrèman. Men se de tèt yo t ap travay pou fè moun wè. Okontrè, sa w genyen, pote ba yo pou mete sou sa yo genyen. Sa vle di, se sa k fè, lè Jezi Kris vini, yo pa konnen Jezi Kris. Se sa k fè, Satan li menm, kou Jezi Kris vini, li gentan wè se Jezi Kris, se sa k fè l te vle ekstèmine Jezi Kris, oke, depi nan anfans li. Nèspa? E ou wè tout olon chemen, lè Jezi Kris ap fè mirak yo, ou wè Satan menm li menm li di w, wi, m konnen w se pitit Bondye a, èske w vini pou w ekstèmine nou avan lè? Mesye te gon ti pwoblèm, paske Jezi te sot yon fanmi mizerab. Bon, m ta pral rive, m ta pral rive la avan tou. Vin anseye yo, ò li pa al lekòl, nèg sa pa al lekòl, kòmsi se òm de lèt yo ye, yo konnen anpil bagay, epi pou Jezi ap vin anseye yo, yo pa konnen ki lekòl ke li soti. Alò se pwoblèm sa nèg yo te genyen, yo se te pou glwa yo ap travay, men Dye t ap travay, se pou glwa Papa li gen nan syèl la. Ya, paske Jezi Kris li menm li te twò pòv pou yo, nèspa? E answit, gade nan ki fanmi l sòti. Èske Jezi Kris la te kab, èske se Jezi sa e pwofèt yo te di k ap vini an, nèspa? Ou wè menm Ewòd, ki ajan Satan, li mande nèg yo, èske yo pa di gon Mesi ki gen pou vini, gon moun ki gen pou vini pou anpil moun ka pa mouri, sèl moun sa ta dwe, se sèl moun sa ki ta dwe mouri. Bon, nèg yo, kwake ap di w wi, y ap di w sesi, men yo pa t janm konprann anyen nan anyen. Frè Ariès gen anvi di yon kichòy. Ok, frè Ariès pa vle di anyen. Wi, sela ve di ke Jezi Kris li menm, li te vini pou yon misyon byen detèmine, se rekonsilye nou avèk Papa l, nèspa? E nou wè, nèg ki pou ta ankadre Jezi, pou ta ankadre Jezi yo, nou wè se nèg sa yo menm, se yo menm ki rejte Jezi, se yo menm ki touye Jezi. Paske nèg yo tou yo te jalou anpil. Kote ke nou wè lè Jezi Kris gon seri de mirak, mèt la gon seri de mirak l ap fè, yo pa ka fè l. E gon seri de moun ki te, ok, ki te vrèman pov, se avèk moun sa yo sèlman misye vle pran pa. Se sa k fè yo te vin plis pa kwè nan li, nan li menm. Ok. Nan pati jedi, wi. Nan pati mèkredi a, nan jedi a, nou wè premye elèv mèt la t ap ansenye a. Ok, kisa nou, ki reyaksyon nou, ki entèreyaksyon nou? Nan pati jedi a, premye elèv la, e premye elèv yo montre nou se wa maj yo avèk bèje yo. Yo montre ki yo resevwa mesaj la, gon Mesi ki gen pou vini. Yo te gentan konnen gon Mesi ki gen pou vini. Poukisa zanj yo pa l avèti sakrifikatè yo? Poukisa zanj yo pa l avèti eskrib yo, Farizyen yo di men Mesi a fèt? Se yon kesyon m poze. Poukisa se pa moun sa yo y al avèti, epi se bèje yo y al avèti, ki nan raje k ap gade mouton? Ok, klas sa, kisa nou di nan sa? Bon, nou wè Bondye antanke kreyatè, ki se omnisyan ki konn kè tout moun, e menm jan Jezi vini, kiyès moun ki te opoze a Jezi se pwòp sakrifikatè yo. Sa vle di, menm lè pa egzanp yo ta va avèti yo, anj yo ta va al avèti mesye farizyen yo, menm jan vizibleman lè Jezi t ap viv la, ou te gentan wè sa k t ap pase omilye Jezi ansanm avèk yo, Jezi te gentan konn panse yo te konn fè. Mwen pale wi. M fin pale pastè. Ou pase pa t ap swiv. Li pa t ap swiv ou. Alò, sa fè m poze kesyon an. Menm jan ou wè, lè anj la, zanj yo al avèti bèje yo, kisa bèje yo fè? Èske bèje yo pa t gentan konnen? Èske bèje yo pa t gentan avèti, yo pa t gentan konnen gon bagay konsa ki gen pou rive? Wi. Wi, yo te okouran. Bèje yo te gentan konnen. E lè etwal la parèt nan syèl la. Sa fè yo te gentan konnen. Sa fè maj yo konnen se yon etwal ki pral gide yo. Tout moun ki li, tout moun ki li pawòl Bondye a, ki li pwomès yo te fèt yo nan pawòl Bondye a, nan Bib la, yo konnen sa gen pou rive e y ap tann li. Lè sa gen pou rive, otomatikman, zanj la parèt devan yo, di yo, Men moun ki gen pou rive a, men etwal la, yo gentan konnen fò yo swiv etwal la, yo gentan konnen tou bebe sa ki fèt la se Dye. Yo gentan konnen. Moun ki pa avèti yo se paske yo pa t ap etidye pawòl Bondye. Sa ki fè sakrifikatè yo pa rekonèt Jezi, se paske yo pa t etidye pawòl Bondye. Pa vre? Wi, se sa m te di talè a. Yo, sa vle di nèg yo se doktè lalwa, nèg yo fò, men nèg yo pa etidye. Yo pa gen tan, yo pa gen tan pou pawòl la, yo plis nan tèt yo. Menm sa ki te pase nan tan sa a, e pou sa leson an la, pou ba nou egzanp, l ap gen pou l pase ankò. Jezikri gen pou rive gen moun ki pa rekonèt li. Jezikri gen pou ap parèt nan syèl la, limyè li ap parèt nan syèl la, gen moun k ap di se pa li. Kisa k fè sa? Se paske lèzòm fè menm bagay ke gran dirijan sa yo te fè a. Yo kite pawòl Bondye a de kote, yo panche vè la tradisyon. Nèg yo te fò nan tradisyon. Yo fò nan lwa yo ki panche vè la tradisyon. Sa vle di, tout lwa yo ke Bondye te bay yo, tout lwa yo ki pote avantaj pou yo, yo memorize yo, yo pratike yo, yo abitye avèk yo. Tout sa ki gen rapò avèk lalwa ki gen avantaj, yo pratike yo. Tout sa ki gen rapò avèk Mesi a, yo nye l. Paske ki sa ki t ap bon pou nèg yo? Se pou Mesi a te rete toujou potko vini. Toutotan Mesi a poko vini, li pi bon pou nèg yo paske nèg yo fè lajan nan sakrifis animo. Alò, sa gen pou rive tou ankò. Gen anpil moun jiskaprezan ki ta renmen pou Jezi poko vini paske y ap byen viv, y ap byen pase. Tande! Ki moun ki plis ap tann, ki moun ki plis pa ka tann pou Jezi Kri vini? Se moun k ap soufri yo. Moun k ap soufri yo di si Jezi vini kounye a, li pi bon pou yo. Men gen moun k ap soufri tou ki di, a, m poko pare non. Ki lè w ap pare? Sa vle di gen moun k anndan legliz la ki ta vle Jezi Kri fon ti rete. Si yo ta fè yon egzanp, si ta ban nou yon ilistrasyon, Si pa egzanp, yonn nan nou ki la, swa mari oubyen madanm nou pati, l ale nan peyi etranje, li di nou l ap vini, li pa di nou kilè l ap vini, men l ap vini a nenpòt moman l ap vini. Epi, ou menm, nou pa kab di, an nou di yon gason, madanm ou pati di l ap vini, epi ou menm kisa w fè? Ou pa ranje kay, ou pa bale, ou pa lave vese, ou pa fè anyen, tout bagay gagòt anndan kay la. Epi, ou anvi wè madanm ou, e pa vre? Men èske ou ta vle li debake sou ou kounye a pandan kay la nan eta sa? Non. Non. Ou poko vle vini. Ou anvi wè l, men ou poko vle vini. Poukisa? Paske ou pa, toutotan ou pa pare, ou poko janm anvi wè l. Men frè e sè, tu sais, gen moun nan tou ki pa konn kòman pou l pare a tou, non. Wè. E sa k fè le pli souvan yo neglije Bib la. Eben, si yo neglije Bib la, kouman fè w konnen?